Pa rapò avèk tout moun ki tonbe e pandan batay la, pandan 36 an, nou pa ta ka demare konferans lan pou n pa pran ti moman silans nan non tout konpatriyòt, tout kamarad, tout zanmi ki tonbe nan non batay sa. N ap mande kamarad ki gen chapo yo pou retire chapo pou nou pran moman silans lan. E nou konnen 2 dènye an dat kamarad nou ki tonbe, se Patrickson Montrot, di Ti Blan Tatou, e notre camarade de combat, kèlkeswa kote SDP ye, li toujou la, se kamarad Jean Dany Duval ke nou konnen ki disparèt, brile vif, daprè tout enfòmasyon ke yo te ba nou. On moman silans nan non tout moun sa yo. Yo fè nou konn chimen prizon, fèmen nan kan konsantrasyon, men nou pa pèdi direksyon. Nou s on pèp ki gen rezistans. Rezistans, o, rezistans, o. Nou s on pèp ki gen rezistans. N ap tou kanpe pou n chante premye kouplè a. Oh, oh. Peyi zansèt nou, se pou n mache men dan la men. Nan mitan pa fèt pou gen trèt, nou fèt pou n sèmen tèt nou. An nou mache men dan la men pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou met tèt ansanm pou Ayiti, o non tout zansèt nou. Mèsi. Mwen salye laprès, yon près ki konbativ, yon près ki konn de moman difisil, paske sòti 7 fevriye 1986 pou rive jounen jodi a, près sa a konn anpil peripesi. E tou dènyèman la, yo pèdi 2 manm nan mitan yo. Nou voye senpati nou bay fanmi yo e bay tout kòporasyon jounalistik la. Jodi a, nou pa ka kòmanse konferans sa pou n pa salye tout moun ki tonbe nan lit pou demokrasi anndan peyi a. Sòti peryòd 86, peryòd bout di François Duvalier ak pitit li, pou rive jounen jodi a, nou gen anpil san ki koule. Gen anpil moun ki tonbe. E SDP, Sektè Demokratik e Popilè la, li menm, li vle, m te ka di w, pran angajman l fas a popilasyon an, pou l reyitere solidarite l, atachman l avèk revandikasyon yo. Fòk gen jistis. Fòk gen transparans e fòk gen patisipasyon. SDP li vle pran sa yo pou l pote pou pèp ayisyen. E se nan sans sa n ap di tout moun ki gen moun ki tonbe nan batay la, sitou dènye 10 zan k sot pase la yo, anba rejim phtk a, n ap di yo SDP avè yo. Tout moun ki te nan prizon e sa ki nan prizon toujou, N ap di SDP avè yo. N ap di zòn ki ravaje jounen jodi a, tankou Lasalin, Site Solèy, Bèlè, Matisan, enpe patou, Kwadèboukè, sektè demokratik la, l avèk moun sa yo. Se pou koz la zòn sa yo viktim. Moun masak yo. N ap di yo n ap kontinye egzije jistis pou yo. SDP fèk kare nan batay bò kote nou. SDP nan lespri pou akonpanye nou, nan lespri pou dirije pèp ayisyen an, nan lespri pou chèche byennèt nou, l ap pran dè inisyativ. E se poutèt sa nou di akò 11 septanm nan, ki se inik dokiman jodi a kote n ap pale la, ke pouvwa ki la a chita sou li. Men s on akò ki chita, m te ka di w, sou revandikasyon pèp ayisyen. E s on akò ki temwanye rekonesans SDP pa rapò avèk tout viktim, tout moun ki tonbe yo. S on akò, lè n gade l, nou wè san pèp la. Nou wè moun ki te nan prizon yo. Nou wè moun ki te nan mawon yo. Sa ki an egzil yo. Nou wè dyaspora tou k ap goumen. E akò sa a, n ap batay pou n pèmèt revandikasyon pèp la pase. E se poutèt sa, lafwa dènyè nou di gen de ka de vyolasyon anndan akò a. E lè n di sa, se pou n garanti ke enterè pèp ayisyen li p ap pèdi. Se garanti enterè pèp ayisyen ke n ap chèche. E se sa akò sa a pote pou pèp ayisyen. Lè pa egzanp n ap di akò a fòk li aplike, n ap chèche garanti pou moun ki pi fèb yo, pou n bay tèt nou responsabilite sa a ki se chèche byennèt pou nou. E se akò sa a lè l aplike totalman, kote tout revandikasyon nou ladan, e se lè sa SDP ap dòmi anpè. E se poutèt sa n ap di, n ap veye anwo, n ap veye anba pou aplikasyon akò sa a. Men pandan n ap aplike akò sa a, ki gen ladan tout revandikasyon ke tout moun epouze, ki te mete dè milyon de moun nan lari, gen anpil moun ki tonbe pou akò sa a. Men n ap ouvri bra nou bay lòt moun. N ap ouvri bra nou bay lòt aktè yo pou n di yo nou vle pale avè yo pou n retire peyi a nan sa l ye la. Paske nou menm, nou vle sa rele yon tranzisyon de rupture. Paske jodi a 7 fevriye 2022, gen yon deba ki fèmen. Blan yo te deside fè n bwè Jovenel aprè 7 fevriye 2021 ke manda l te fini. Jodi a, m pa konn sa blan yo pral di. Se ke jodi a nou nan veritab tranzisyon de rupture la. E fòk pèp ayisyen batay. Pale chèf opozisyon, pale chèf opozisyon. E wi chèf opozisyon, pèp la ba w dwa pou pale nan non l. Sa vle di kisa? Sa vle di, jodi a fòk nou pli vijilan. Jodi a fòk tout sektè angaje. SDP sot montre l li pa pral chèche enterè pati politik. E se poutèt sa n te chwazi siyen akò a avèk Doktè Ariel Henry. Nou pa t siyen l pou enterè pèsonèl nou oubyen pou pòs premye minis. Men n te siyen l pou revandikasyon yo aplike, pou yo satisfè revandikasyon pèp la. E si gen reta jodi a nan satisfaksyon revandikasyon pèp la, se paske lòt aktè yo rete dèyè. Fòk yo vin avè nou pou n batay pou revandikasyon yo pase. Paske revandikasyon sa se revandikasyon nou tout. Pale chèf opozisyon. E nou, e ou N ap di sa pou listwa. N ap di sa pou listwa. E a note. Li lè li tan pou lòt aktè yo resezi yo. Pou yo asepte ke pèp ayisyen fè SDP konfyans. Fòk yo tande SDP. E se nan bagay sa tou, Montana pa t vle tande SDP. Nou te di men kòman pou n avanse. E se yo k bay tout reta sa nan kriz la. Lòt aktè yo pa vle tande SDP. Alò ke se nou k pòt pawòl pèp ayisyen pou yo. Ou pale! Ou pale! N ap reyitere l ankò, nou prè pou n travay ak tout moun. Nou vle travay avè yo. Depi se enterè pèp ayisyen, nou prè. Moman an rive. Moman an rive. Li rive pou definitivman dyalòg ayisyen an fèt. Nou di yo nou prè. Devan pèp ayisyen, devan laprès, SDP di nou prè pou n angaje. sa a. Men n ap di, pandansetan, politik la p ap ret tann nou. Ann aji vit. Gen yon ansanm de bagay ki te prevwa nan akò a, fòk yo mete yo an plas. Pa egzanp, ògàn de kontwòl, asanble konstitiyant, kesyon kat dèmalòg la fòk yo evalye l, pwosè Petwo Karibe, pwosè masak yo, kesyon odit yo, kesyon pou pèmèt ke jèn fanm a jèn fi, jèn fanm, jèn gason patisipe nan jesyon choz piblik Leta peyi nou. Retrè tout vye dekrè selera yo pandan n ap goumen pou sa. Demach pou moute CEP a. N ap di Premye Minis Ariel kontinye nan konsiltasyon yo, pale avèk tout moun. Nou vle yon CEP ki ekilibre, ki pral enspire konfyans a tout moun. Men nou menm, o nivo SDP, avan n angaje n nan veritab eleksyon an, fòk sa n sot di yo fèt. Pa egzanp, fòk gen sekirite. Pa egzanp, fòk tout prizonye politik nou lage. Mwen menm k ap pale la, m se yon viktim. O nivo depatman Nip, m gen plis ke 20 prizonye politik. Yo poko janm lage youn. Sa vle di pou n angaje n nan eleksyon, fòk moun sa yo lage. Li enpòtan pou nou. Pou n angaje n nan eleksyon, fòk yo libere sektè ekonomik lan ke gon gwoup moun ki pran l an otaj. Pa egzanp, DGI, ladwann, BMPAD, BRH, ona, OAVCT. Nou pa ka kite moun sa yo ki t ap mal jere a kontinye jere l. Nou pa di se SDP pou yo bay jere l. Men fòk yo debarase yo pou pèmèt ke gon jesyon sèn e pou odit la ka fèt pou pèmèt ke pèp ayisyen wè kote kòb li prale. Paske nou p ap dakò moun sa yo pran kòb Leta pou al goumen ak pèp la nan eleksyon. Fòk genyen bon jan mezi ki pran pou pèmèt ke moun ki nan katye popilè yo viv tankou moun, amelyore kondisyon de vi yo. Fòk lagè ki gen plis ke 40 an Site Solèy li fini. Moun sa yo vle panse a devlòpman, kwasans, byennèt yo. Nou vle sa fini. Fòk lagè Bèlè fini. Fòk lagè Matisan fini. Fòk lagè fini Maya, Kwadèboukè, fòk yo fini. E SDP, avèk tout dirijan yo, kad yo, militan yo, ap pran tout angajman pou yo patisipe pou ede bagay sa yo rezoud. Paske nou vle moun yo viv tankou moun. Sou baz sa a, m ap fini pou mwen. Ke SDP, kòd lonbrik li mare avèk pèp ayisyen. E nou sot wè sa la, SDP pwouve l. E n ap di yo, n ap di yo, nou prè pou n batay avè yo. Ou wè pèp la pran ti poz sou demann SDP. Wi, men kou SDP mande pèp la kanpe, èske pèp la p ap kanpe? Fin pale, fin pale, fin pale, fin pale pou n sòti peyi a nan sa l ye a. Ann libere peyi a. Peyi a se yon kòb. Moun nan dyaspora yo bezwen vin nan peyi yo. Pèp ayisyen bezwen viv. Jèn gason, jèn fanm bezwen travay. Ann pou peyi. E SDP, e SDP avèk pèp la e n ap batay pou Mèsi anpil. Il y a 7 février, il y a 7 février 2022, sa fè 36 an, 36 lane, depi pèp ayisyen ap chèche demokrasi, men. Men pèp la ap chèche lavi miyò ke l poko janm jwenn. Jodi a, SDP, sa k fè fòs li, se kapasite l pou l defann enterè kolektif. SDP pa janm defann enterè pèsonèl. M raple mwen, lè nou t ap siyen akò politik avèk Ariel Henry a, nou te di l, si nan monte konsèy elektoral la, yo pa bay dyaspora a on manm nan konsèy elektoral la, SDP p ap siyen. Paske pou nou, li inakseptab pou nou gen yon gwoup moun ki se dyaspora nou an. Se yo menm ki voye lajan pou peye kay. Se yo k achte soulye pou nou. Se yo k peye lekòl. Se yo k fè tout bagay pou nou. Epi nou pa dakò pou nou entegre yo nan jesyon politik peyi a. Se sa k fè nou te batay, nou di fòk dyaspora a patisipe nan monte konsèy elektoral la. E se reprezantan dyaspora a ki pou al defann anndan konsèy elektoral la enterè dyaspora a ki bezwen entegre jesyon politik peyi Dayiti. Se batay SDP. Jodi a nou gen yon batay n ap mennen avèk gouvènman Ariel Henry a. Avèk Ariel Henry egalman. Se yon batay nan sans enterè pèp ayisyen. Yon desizyon ki te pran sou Jovenel Moïse avèk mesye Baden Dubois ki la avèk nou jodi a. Yo pran yon sikilè e yo deside depi se transfè yo voye an Ayiti, yo voye l an dola ameriken, yo bay pèp la kòb la an goud. Yo ba yo l an goud, yo menm si yo bezwen dola se achte pou y al achte. Sa se yon krim. Sektè demokratik la di moman an rive pou yo rantre desizyon sa a. Rantre sikilè BRH ki otorize bank yo, mezon transfè yo, bay pèp la kòb la an goud, epi yo kenbe dola pou yo. Remèt pèp ayisyen an dola l. C'est le combat du SDP. Remèt moun yo dola yo. E se sa fòs SDP ye. E nou di Ariel Henry avèk tout gouvènman l lan fò l pran responsabilite sa a. E nou mande senatè Ricard Pierre, ke SDP voye nan gouvènman an, nan konsèy dè minis, fò l gen kouraj pou l poze pwoblèm nan. Sikilè sa a, sikilè sa a, sikilè sa a ki anpeche popilasyon an jwenn dola yo voye pou li sot aletranje, se pou yo retire sikilè sa a. E senatè Ricard Pierre, ki se reprezantan SDP, l gen responsabilite nan konsèy dè minis pou l poze pwoblèm nan, fò n jwenn solisyon. E se sa li SDP, enterè jeneral, enterè kolektif. Jodi a nan dwàn Senmak, nan dwàn Miragwàn, moun yo pa ka fè kontenè. Si yo voye yon machin, yo pa ka met yon sak diri ladan l. Desizyon sa a penalize popilasyon an. Desizyon sa a pa nan enterè popilasyon an, li nan enterè gran nèg. E responsabilite Ricard Pierre, kòm reprezantan SDP nan gouvènman an, nan konsèy dè minis, se pou l poze pwoblèm sa a. Paske SDP se lenterè jeneral. SDP se lenterè kolektif. Se pèp ayisyen an n ap defann. E se sa k fè w wè, menm si yo eseye kraze, yo eseye konbat nou, sa pa ka pase! Paske pèp la konprann ke SDP se prensipal pòt pawòl revandikasyon. Jodi a, 7 fevriye 2022, SDP pran pozisyon klè pa rapò a dènyè rezolisyon 10 ansyen senatè pran. 10 ansyen senatè se dè aktè politik. Sa vle di nan yon kontèks de kriz, fò n pale avèk yo. SDP te rankontre avèk mesye Lambert kòm ansyen senatè. Nan yon kontèks de kriz, nou kapab pale avèk yo. Men 10 ansyen senatè yo, manda yo fini depi dezyèm lendi janvye 2022. Manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021. Yo pa gen dwa pran rezolisyon di pote echap prezidansyèl ba yo. Pa gen bagay konsa. Yo se yon, e se trè enpòtan, yo se yon aktè politik. Menm jan avèk lòt aktè yo. E kòm aktè politik, fòk yo pale avèk yo. Men ils ne sont plus sénateurs. Se 10 ansyen senatè. Jodi a, Ricard Pierre, vous êtes le représentant du secteur démocratique au gouvernement. Nan dènye konsèy dè minis ki te fèt sou manda 10 ansyen senatè yo ki fini, gouvènman an atravè konsèy dè minis pa t pran responsabilite. Fòk gouvènman an pwononse l. E nou mande senatè Ricard Pierre pou nan pwochen konsèy dè minis ki pral fèt la a, pou l relouvri avèk lòt moun yo, pou l mete kesyon sa an deba. se pou l reyentwodui kesyon sa a nan Konsèy dè Minis. Kesyon manda 10 ansyen senatè yo ki fini, e fòk Konsèy dè Minis pwononse l sur la fin du mandat constitutionnel des 10 anciens sénateurs. Sa pa vle di ansyen senatè sa yo pa aktè politik. SDP kapab toujou kontinye pale avèk yo, paske n ap pale avèk tout moun. Men il est clair ke manda yo fini. E kòm manda yo fini, ils ne sont plus sénateurs, se 10 ansyen senatè. E fòk Konsèy dè Minis pran responsabilite l, e nou mande yon lòt fwa ankò a senatè Ricard Pierre pou l reyentwodui kesyon fen manda mesye yo nan Konsèy dè Minis, pour que le Conseil des ministres puisse se prononcer de manière claire, formelle sur la fin du mandat de ces messieurs. Sa pa vle di pou n pa pale avèk yo. Ce sont des acteurs politiques, mais ils ne sont plus sénateurs. La question est finie. Sektè demokratik e popilè se enterè kolektif l ap defann. Jodi a sektè demokratik e popilè li anbrase dosye ona. Gen plis pase 100 milya de goud yo vòlè nan ona, yo dilapide nan ona pandan les 10 dernières années. Kòb sa a, se politisyen, biznisman ki soti nan tout kan politik ki vòlè kòb sa a. Ouvriye k ap travay nan faktori, k ap kotize nan ona, yo p ap jwenn 50 mil goud prete. Polisye, yo peye ona pou yo, yo p ap jwenn kòb prete nan ona. Pwofesè yo p ap jwenn kòb prete nan ona. Nou pa ka aksepte sa, Sonde. Ou pa ka pran kòb moun yo, ou pran kòb moun yo, jounalis yo peye ona pou nou tou. Yo pran kòb nou, y ap prete politisyen, y ap prete biznisman ni, epi yo pa ka prete moun ki kotize nan ona. Sa se yon krim. SDP p ap aksepte sa. E se sa yo fè yo rayi SDP. SDP p ap aksepte li. Si w se yon politisyen, ou se yon biznisman, ou bezwen lajan prete pou fè biznis, al nan Unibank, al nan BNC, al nan Sogebank, al nan FDI, al pran ponya pou 15, 20 pousan. Men kòb ona a, se polisye ki pou benefisye l. Kòb ona a, se pwofesè lekòl ki pou benefisye l. Se ouvriye, ouvriyèz yo ki pou benefisye l. Kòb ona a, se peyizan ki pou benefisye l. E se sa SDP a ye. Ou se biznisman, politisyen, ou bezwen kòb prete, al nan Unibank, al nan BNC, 15 pousan, 20 pousan, al pran ponya. Men ti kòb ona a, kite l pou pèp la. E se sa k fè nou di Kou dè Kont pou l mennen yon ankèt sou dosye sa a, pou l pote yon plent fòmèl nan Kou dè Kont, pou l detèmine ki moun ki patisipe nan vòlè kòb la, kiyès yo ye, e kèlkeswa moun sa yo, yo mete kòd nan kou yo. Se sa k fè yo rayi SDP. Depi lè sa a, y ap fè yon bann vye tweet, yo fè yon bann vye nòt sou Facebook, yo dechennen, yo bezwen manje SDP, paske SDP di, moman an rive pou politisyen nan peyi Dayiti, biznisman nan peyi Dayiti, sispann anrichi tèt yo avèk lajan ona. Lajan ona se pou pwofesè, se pou polisye, se pou ouvriye, se pou pèsonèl medikal, medsen, enfimyè, moun k ap netwaye malad nan lopital, se pou peyizan. Vwala la position du SDP. SDP se enterè. Jodi a, nou retounen devan Kou Siperyè dè Kont avèk dosye Petro Caribe. M vle salye yon sitwayen yo rele Johnson Colin ki 30 janvye 2018 pote plent nan dosye Petro Caribe. Se premye moun ki pote plent e se li menm ki ouvri pwosè a. La Cour des comptes fè dè rapò. La Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif li konstate ke kòb ona plis pase 4 milya 200 milyon dola ameriken, lajan ki te ka konstwi lekòl, konstwi lopital, konstwi wout, lajan ki te kapab pèmèt yo chanje kondisyon lavi pèp la, m ap pale de kòb Petro Caribe a, ebyen kòb Petro Caribe a yo vòlè l. Men Lakou dè kont poko bay arè de debè yo. Arè de debè pou di ou menm kontab de fè e de dwa ou te vòlè kòb Petro Caribe. Arè de debè ki pou di ou menm òdonatè de fè ou te vòlè kòb Petro Caribe. Fòk Kou dè kont pran responsabilite l. Toutotan Kou dè kont pa fè sa, lajistis ap toujou gen difikilte pou l pran responsabilite l. E lè n ap pale de òdonatè de fèt, lè w pran yon nèg tankou ansyen prezidan Michel Martelly, Martelly siyen rezolisyon pou plis pase 700 milyon dola ameriken nan lajan La loi est claire. Otomatikman ou se prezidan, ou pa òdonatè. Men w pa òdonatè se si w pa egzèse les attributions réservées par la loi à un ordonnateur de droit. Men lè ou se Michel Martelly, siyen rezolisyon pou plis pase 700 milyon dola ameriken, ou vin yon òdonatè de fèt. E kòm òdonatè de fèt, se la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif ki pou ba w dechay. Jodi a ann Ayiti, toutotan Lakou dè kont pa bay Martelly dechay, li pa ka kandida menm pou kazèk nan peyi. Se sa k fè dosye Petro Caribe a poko fini. Se yon batay ki apèn kòmanse. La Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif fèt pou pwononse l sou arrêt de débats yo contre les ordonnateurs de fait, contre les comptables de fait et de droit. Yon lè tankou Martelly ki siyen rezolisyon pou plis pase 700 milyon dola ameriken, li se yon òdonatè de fait. Fò l gen dechaj Lakou dè kont. E si l pa gen dechaj, li pa ka kandida ann Ayiti pou kazèk. Vwala, le SDP se sa. Se lentèrè jeneral, lentèrè kolektif. E kòm l'a dit sénatè Cassy, n ap kontinye batay pou n aplike akò 11 septanm 2021 an, men an menm tan, n ap kontinye pale avèk lòt aktè yo pou n jwenn yon konsansis pi laj. Evidaman, kesyon kolèj prezidansyèl, zanmi n yo nan PEN, avèk zanmi nou nan Montana pale a, nou pa nan kesyon pou sa. Sa k rele kolèj prezidansyèl? Sa vle di si gen 5 gason prezidan, ap gen 5 premyè dam nan peyi a. Talè w tande 5 kòtèj premyè dam nan konsa ap fè lòbèy. Nou pa nan lòbèy sa. Pa kont, n ap pale avèk tout moun pou nou jwenn yon konsansis pli laj dans l'intérêt du pays. Voilà la position du SDP, du secteur démocratique et démocratique.